Bonjou zanmi m yo avèk fanmi m yo. Jodi a ankò Doktè Lemaire Lalane rantre lakay ou pou m vin prezante w yon nouvo videyo kote nou pral pale w de sipèfegondasyon eteloparantal. Non sa a anpil moun pa tande l souvan e se pa yon bagay ki rive souvan. Se kote 2 timoun ka fèt, yo fèt, yo sòti nan menm vant, yo se menm manman, yo se timoun marasa, men yo pa menm papa. Zòn kote bagay sa a te fèt an premye se yon kote k rele Xiamen an Chin. Kote ke 2 timoun te fèt, mari an youn menm koulè avèk li ki te blanch blanch blanch. Dezyèm timoun nan nwa, li pa sanble a ni manman l ni papa l. Sa te pote anpil moun avèk dout, yo pa t kwè bagay sa a, e mari an te oblije mande yon tès ADN pou l te ka wè efektivman si timoun sa yo se pitit li. Pli presizeman, dezyèm timoun nan ki te yon ti jan doutez. Sa ve dire ke lè tès ADN nan sòti, efektivman vre, premye bagay yo te bay, yo te mete aksan sou li, yo te di se petèt se nan lopital la timoun nan boukante. Aprè tout rechèch, rechèch, yo vin fè tès ADN nan, yo vin dekouvri efektivman vre tou 2 timoun yo se pou manman an, men gen youn nan timoun yo k pa pou papa a. Lè yo pale avèk manman, manman an di efektivman vre, li te genyen relasyon seksyèl avèk yon lòt moun ki pa t papa a. Petèt sa kapab se pitit papa a, lòt mesye a. Lè kounye a y al fè tès ADN pou lòt mesye a, yo jwenn efektivman vre, pitit la, lòt pitit lan se pou lòt mesye a li ye. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon kòman sa fè fèt? Kòman sa fè fèt? Kòman sa fè fèt pou 2 timoun marasa yo pa menm papa? Bon, m pral eksplike nou kòman sa fè rive e nan ki sikonstans ke sa kapab rive. N ap pran yon poz e lè nou retounen, n ap di ou kòman sa fè rive. Frè m avèk sè m yo, zanmi m yo, mwen retounen ankò pou m vin di nou kòman sa fè fèt. E mwen pran plezi tou pou m di nou ke tout moun k ap swiv mwen yo, a chak fwa ke yon moun poze nou de kesyon osijè de sa m pale yo, nou dwe gen kapasite, nou dwe gen bagaj pou nou reponn moun sa yo kesyon sa yo. Tout moun k ap swiv mwen yo, nan chak sijè ke m debat, nou dwe yon pwofesè ladan l. Poukisa? Paske m ap pale nou, m ap pale avèk nou nan lang pa nou an. Sa ka rive, m te ka fè menm jan avèk tout lòt medsen yo, m ka pale kreyòl avèk nou, nou youn pa konprann anyen. Men sa k pase, se ke m pale nan lang nou an pou nou kapab konprann, e si n ap eksplike yon moun tou pou nou ka eksplike moun nan pou moun nan konprann. E gen 2 tip de marasa. Gon marasa ki emozigòt, gen yon marasa ki eterosigòt. Sa ki omozigòt yo, se sa ki idantik yo. Sa ki eterosigòt yo, se sa ki pa menm papa yo. Men pou m ka eksplike nou pi byen, lè pa egzanp moun nan fi an ovile, gen fi ki ovile nan yon moman yon sèl ovil, gen fi tou ki ovile nan yon lòt moman plizyè ovil. Men nan ka ke fi a ovile plizyè ovil, se nan moman sa a sitiyasyon sa a ka prezante. Nan ka ke fi an ovile yon sèl ovil, ovil lan kapab kapte espèmatozoyid lan epi lè l ap fegonde, l fegonde 2 ze. Kounye a, lè l fè 2 ze, sa a se omosigòt la. Omosigòt la e lè timoun yo idantik, sa vle di ke yo fèt nan menm nan menm nan menm anbakaj, nan menm bwat, m kapab di nan menm sak. Ok, 2 timoun sa yo anndan yon menm sak. Kounya, lè li etewosigòt lan, se lè fi an ovile 2 ovil, epi nan 2 ovil sa yo, gen youn nan mesye yo ki te ale nan relasyon seksyèl avè fi an, fi a ansent, yon ovil kapte yon espèmatozoyid. Kounye a, nan ant 48 è ki se 2 jou, 72 è ki se 3 jou, fi an kapab ale nan relasyon seksyèl avèk yon lòt nèg, yon lòt ovil kapte yon lòt spèmatozoyid, kote ke li vin fegonde yon lòt timoun. Kounye a, kisa k vin rive? Vin genyen 2 fegondasyon nan 2 sak diferan. 2 sak sa yo, yo vin bay 2 timoun diferan tou. Youn pou premye papa a, lòt la pou dezyèm papa a. Se pa yon bagay ki enposib. Men ka sa a, li pa rete, li pa repete fasil, men li repete kanmenm. Ka sa a rele sipèfegondasyon etewoparantal. Sipèfegondasyon etewoparantal. Pou tout moun nou tande, tout medsen nou tande k ap pale de sipèfegondasyon etewoparantal, sa vle di ke se lè 2 timoun fèt ki se marasa nan menm vant, men yo pa menm papa. Ok. N ap pran yon lòt poz. N ap retounen avè w pou nou montre w kote ke 2 timoun sa yo ka 2 tifi, 2 timoun sa yo tou ka 2 ti gason. N ap retounen pou nou di w kòman yo kapab 2 tifi, oubyen yo kapab 2 ti gason, oubyen yo ka yon tifi, yon ti gason tou. Frè m avèk sè m yo, zanmi m yo, mwen retounen kounye a la pou m kapab pale avèk nou de kòman timoun sa yo, yo ka 2 tifi, konsa tou yo kapab 2 ti gason, konsa tou yo ka yon tifi, yon ti gason. Nòmalman, si fi t ap fè pitit pou kont yo san gason, yo t ap fè fi sèlman. Paske yo genyen kwomozom ki se XX. Si se pa t gason, pa t ap janm gen gason k t ap fèt sou tè a. Sa vle di ke sèks timoun nan depann de gason an. Poukisa nou di sa? Paske kwomozom gason an genyen se XY. Sa vle di ke nan timoun yo, si se X la ki libere nan gason an, l al kole avèk X fi a, m ap pale nan lang nou pou nou ka konprann sa m vle di a. Lè spèmatozoyid la ale, si X gason an ale avèk X fi a, yo met ansanm, yo fè tifi. Men lè se Y gason an k ale nan spèmatozoyid la, li ale li jwenn X fi a, kèlkeswa jan l ale, se X l ap toujou jwenn nan fi a, paske fi a se XX. Lè Y la ale, li jwenn ak X fi a, li fè ti gason. Pou m montre w, si premye nèg la te ale nan fi a anvan, nan epòk 48 è a 72 è lan, spèmatozoyid ki rete a, si l Y l ap jwenn gason, si l X l ap jwenn fi, nan peryòd 48 a 72 è sa a tou, si dezyèm nèg la ale, si se X la k libere, l ap jwenn fi, si se Y la k libere tou, l ap jwenn gason. E si toulè de tou te libere menm bagay, youn ap, tou de timoun yo ap sòti menm bagay. Si se X tou de te libere, tou de timoun yo ap sòti tifi, e si se Y tou, tou de te libere, tou de ap sòti gason, e si youn te libere X, lòt la te libere Y, sa pral depann de sa ki al kontre avèk pa fi an ki vin ba w swa tifi oubyen ti gason. M panse nou konprann. Si nou pa ta konprann, nou ka e inbox mwen, voye yon mesaj prive ban mwen sou Facebook Lemaire Lalane. Nou kapab voye l tou sou paj lan ki se Doktè Lemaire Lalane VIP. Nou kapab fè yon kòmantè tou pou n poze kesyon an anba videyo a ki pral sou chanèl YouTube lan. Konsa mwen menm m kapab reponn nou avèk kesyon sa. E nou kapab monte sou entènèt, gade lòt videyo ki nan menm liy avèk pa m nan, petèt nou ka jwenn repons. Nou ka rantre sou Google tou oubyen bon, nou kapab ale nan liv jinekoloji yo, n ap jwenn anpil enfòmasyon. M fè tout efò pou m pale nan lang pa nou an, lè m di nan lang pa nou an, sa vle di ke nan, nan, sa vle di men sa, men sa m, lè m vle di m ap pale nan lang pa nou an, se ke yon medsen ka pale, l ap pale kreyòl, ou konprann kreyòl, ou pa konprann anyen nan sa l di yo. Ou pale franse, l pale franse, Sa vle di ke gon yon langaj ki gen nan medsin nan, si se ladann mwen pale, pa gen moun k ap ka konprann sof ke medsen k al etidye ki konprann sa m ap di a. Men lè pa egzanp mwen menm m ap fè videyo yo pou tout moun kapab konprann, mwen pale pou tout moun kapab konprann. Lè m di mwen pale pou tout moun nan, m pale pou tout moun nèt, menm lè moun nan rive nan dènye limit doktora li, menm lè moun nan pa al lekòl ditou, lè m pale, m pale pou tout moun konprann. Depi yon moun ou te gen konesans sèlman pou w viv, mwen pale pou konprann. Sa veut dire que de moun nan ba nivo a jiska moun ki nan wo nivo a, depi m pale, tout moun konprann. Se sa ki ki bon lè ke w pale pou tout moun konprann ou. E m ap di nou mèsi, men m ap di nou anvan m ale ke Nan semèn kap vini nou pral gen video kote ke m pral pale de ti bagay blanch ke medam yo konn wè ki ap sòti nan vajen yo, sitou lè yap fè sèks. Gen anpil nan yo ki konn panse ke se enfeksyon, wi li ka enfeksyon, men e pa nan tout ka li enfeksyon. M pral eksplike nou ki lè n ap konnen se enfeksyon e ki lè n ap konnen tou se byen ke n ap byen travay, kò nou ap byen travay ki fè sa sòti. Ti bagay blanch sa yo, gen moman li enfeksyon wi, gen moman tou l pa enfeksyon. Mèsi pou tèt nou menm ki te swiv videyo sa, ki te pran tan nou, ki te gade l. Jèm li si w renmen l e fè yon ti kòmantè anba videyo a. Epi pataje l tou pou lòt zanmi w ka jwenn li paske toutotan ke plis moun konnen enfòmasyon yo, se plis nan nou tou k ap gen konesans epi lè w pale sa devan yon moun pou l pa tire wòch dèyè w, pou l pa di e vòlè w ye, e kriminèl ou ye, w ap vin ba l manti. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Babay. M renmen nou tout. Bye.